Nou ouvri la parole de Dieu nan Ebre chapitre 4, les versets 12 et verset 13. De vèsè n ap li pou nou wè si nou a di kèk bagay ansanm. Ann wè si n a manje yon kiyè manje ansanm. Ann wè si n a bwè yon ti ji ansanm maten an pou la glwa de Dieu. N ap mande pou yo mete l an fransè pou nou, n ap li l an fransè. An nou kanpe non pa pou le respè, mwen m souvan di sa, men pou la bòn patisipasyon. Pase moun ki pa gen respè pou pawòl la, menm lè l fè 3 zan kanpe, li p ap janm gen respè. M ap li l an fransè. M ap wè si w te tande ki kote m ap li. Alo? Trè byen. Car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrante jusqu'à partager âme et esprit, jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est nu et découvert aux yeux de celui que nous devons rendre compte. Parole du Seigneur. Asseyez-vous. Sijè a, mes frères et sœurs bien-aimés, c'est Avez-vous bien administré votre vie? Avez-vous bien administré votre vie? Mo sa a se yon mo ki souvan repete nan administrasyon. Tout kote gen enstitisyon, mo sa a, li toujou repete. Donk, ou konn wè gen moun ki di w l ap nan tèl biznis oubyen tèl enstitisyon ke li genyen, li ap chèche yon administratè. Pase san yon administratè, e biznis lan p ap kapab mache byen, oubyen konpayi an p ap kapab mache byen. Store a, fòk gon moun ki pou administre l. Nòmalman, fòk gen yon moun ki pou pran an chaj epi pou kapab aranje les conditions nécessaires pou ke kapab bagay la kapab byen mache. Donk, se yon mo ki pa etranje pou chak moun. Se yon mo ki souvan repete nan sosyete n ap viv la sitou. Donk, sa ki enpòtan oubyen sa k ka parèt yon danje tou pou yon administratè, se lòske l ap toujou genyen rapò pou l bay avèk patwon an. Fò l bay rapò, si l ap bay yon rapò mansyèl oubyen yon rapò anyèl, fòk li toujou an mezi pou li bay rapò. Si w pa dakò bay rapò, ou pa bezwen dakò tou pou administratè. Depi w se yon administratè, fò w bay rapò kanmenm. Si n ta vle kite paj sa a, ann di ke lòm k ap viv sou tè a, se pi gwo byen ke Bondye genyen sou latè. Lòm, an jeneral, se pi gwo byen ke Bondye gen sou tè a. E si nou menm nou konnen tout sa ke n ap fè pou nou byen administre li, fòk nou gon moun ki kapab pou n bay responsab li. Paske pou l byen mache, fòk moun k ap jere l la byen jere l. Legliz la espirityèl, legliz la li sosyal. Legliz la espirityèl e legliz la osi li materyèl. Ke sur le plan spirituel, ke sur le plan materyèl, legliz la dwe byen administre. Paske legliz, nou t ap tande nan lekòl di dimanch lan, se yonn nan rezon Jezikri te mouri. E li di, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Bondye enterese avèk tout moun k ap viv sou latè. Poukisa? Yo kreye a limaj li, yo sanble avè l. Men pou nou zòt kretyen, gen yon aksan anplis. Gen yon bagay anplis paske rega ke Bondye bay avèk nou menm ki kretyen, se pa pou menm bagay avèk moun ki deyò a. Otreman di, Bondye gen yon garanti de nou. Li diminye wi. Bondye genyen yon garanti de nou. Gen yon konfyans ke Bondye fè nou. Oubyen gen yon bagay Bondye ap chèche nan nou. E sa l ap chèche nan nou an, ke nou vle, ke nou pa vle, l ap jwenn li kanmenm. Sa Bondye vle de nou an, ke nou dakò, ke nou pa dakò, fòk li jwenn li kanmenm. Lòm sou latè, se afè Bondye l ye. Byen, legliz la se afè Bondye l ye. Si lavi legliz la se pou Bondye, fòk legliz la byen administre. Sa se youn. Andan tèks ke kote nou sot li a, li pale nou de efikasite ke pawòl Bondye genyen. E li se yon epe a double tranchan. Sètadi yon epe ki file lè de bò. Sa vle di kisa? Pa gen jan w kanpe nan levanjil, levanjil pap korije w. Fòk ou pa ta la menm. Depi w nan levanjil, levanjil ap korije w kanmenm. Li touche mwèl e l touche am, li touche espri, e l jije les sentiments du cœur. Les pensées négatives ke nou genyen sètèn fwa, menm lè moun pa ta gen kontwòl yo, men Dye, la parole, li gen kontwòl tout. E vèsè 13 la ki vrèman enteresan, pa gen yon moun ki kache devan Bondye. Ou wè jan nou abiye la a, maten an la a, byen abiye konsa, devan Bondye nou toutouni. Nou pa gen rad ditou. E sa li senp pou konprann. Gade wè lè w ap vwayaje, w ap pase nan imigrasyon, menm si w ta gen yon epeng ti tèt nan kò w, aparèy la ap di w gen l. Enben, e pa Bondye nou ka kaponnen. Se pa Bondye pou Norisyen konprann li ka kraponnen. On ne se moque pas de Dieu. Dieu est le souverain. Li konnen tout bagay. La vie de l'homme sous la terre, mes frères et sœurs bien-aimés, donk mwen mande w ke fòk li byen jere. Èske w byen jere lavi w? Pandan ane 2019 sa a, nou rive nan dènye dimanch du mois de l'année, kijan w te jere vi w pandan tout ane sa a? E vèsè 13 la di, nou gen pou n al rann kont. Se jere yo ba w jere. Se yon bagay yo ba w kenbe ki pa pou ou. Mèt li ap mande w kont kan yo ba w jere l. Nan semèn nan m t ap pale avèk yon dam ki gen pwoblèm, pandan m te fin preche epi gen yon bagay m te di, epi l di m bon demen si Dye vle èske m ka rankontre avè w? M di pa gen pwoblèm. Epi l vin jwenn mwen, n ap fè ti pale. Granmoun, moun lakay, moun fanmi antre nan fwaye a, deblozay. E mesye a malgre l ba l rezidans, mesye a oblije al viv Ayiti. Mesye a rantre isi aktyèlman, mesye a Florid, li menm li nan Irvington. Wè ki dezas, ki pwoblèm. M oblije ap tcheke pou konnen ki kote, ki sous pwoblèm nan, kot pwoblèm nan soti, epi pou m ba l konsèy ki nesesè selon la parole de Dieu. Yonn nan bagay m te raple, m te di l e m ap di w la, donk fi a, li kreye pou la gloire de l'homme. Ou pa bezwen sezi, ou te konn sa deja. W ap viv pou laglwa mari w. Ou viv pou laglwa mari w. E Pòl di, fi a pa gen dwa sou tèt li. Kò l pa kò pa l, men se kò mari l ke l ye. Fi a pa gen dwa sou kò l, mari a pa gen dwa sou kò l. Kò fi a, fi a sèlman benyen, pwòpte kò l, epi jere l, paske se byen mari l, men l pa pou li. Li pa pou ou, kò w pa pou ou. M konnen t ap gen pale. Ebyen apati de maten an, li pa pou ou. Li pa pou ou tande. Li pa pou ou. Tout nèt, tout nèt, tout nèt, tout nèt. Yonn pa pou ou sitou. Li pa pou ou. Ebyen se menm jan an lòm sou tè a. Lòm pa mèt tèt li. Se pou Bondye l ye. Antanke kretyen ou pa mèt tèt ou, se pou Bondye w ye. Sètadi, ou gen pou rann kont a Dye kanmenm. Se kòman? Èske w te byen administre vi w? Antank administratè de votre vie, w ap gen pou rann kont. E m ap site 4 bagay ke w ap pral rann kont pou yo. Antank administratè, w ap gen pou rann kont pou nanm ou. Vous rendra compte à Dieu pour votre âme. Ou pral rann Bondye kont pou nanm ou. Lè Bondye fin kreye lòm, la parole de Dieu dit tout sa, lè w ap li nan Jenèz chapit premye, li di tout sa Bondye kreye, l kreye yo bon. Men kan l rive sou lòm, li di sa trè bon. Ale li pou wè. Kou l rive sou lòm, li di sa trè bon. Nan trè bon an, se ki sa m met aksan sou li? Paske ni anj yo, ni tout sa Bondye kreye, Bondye pa pataje li menm ak lòm. Li twò wo pou konprann. Mwen di Bondye pa pataje li menm ak lòm. Poukisa? Gon bagay ki nan nou, se Bondye menm li ye. M ap retounen. M twò wo. Lè Bondye fin kreye lòm avèk pousyè tè, epi li soufle sou li. E se souf sa a ki bay lòm vi, ki fè lòm kapab mouvmante. Ki kote l soti? Andan Bondye. Sètadi kisa? Mwen menm w ap gade la, se andan vant Bondye m soti. E se la rezon pou lakèl, menm lè ènmi an ta vle fè sa l vle avè m, depi Bondye pa bay pèmisyon, pa gen anyen k ap rive m, paske sa m ye a, se andan Bondye menm ke m soti. Sa di lòm nan, nan tout sa ke Bondye kreye, lòm nan se yon bagay ki trè espesyal. Yon kreyati trè espesyal. E sa w tande m ap pale a la, e pa Norisyen an k ap pale a la. Kòm ou wè k ap mouvmante a, se pa sa k Norisyen an. Men Norisyen an se sa w ap tande a. E sa k sot nan Bondye a, pase kò a li fèt avèk matyè, li pa anyen ditou. Se sa Bondye met nan mwen an, se li k enpòtan. E se li k Norisyen an. Se li k ou menm nan. Ou pral rann kont pou sa. Nan Jozye chapit 23, Jozye, mes frères et sœurs, Jozye chapit 23, Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonm, Detewonòm, Jozye, le vèsè 11. Lè Jozye kòmanse ap fè testaman l, li rele pèp Izrayèl la. Li di, Veillez donc attentivement sur vos âmes, afin d'aimer l'Éternel votre Dieu. Afè nanm nan se yon bagay ki inegosyab. Ou pa negosye nanm ou a kikonk. Menm lè w te gen mari w depi l rayi nanm ou fò w pa jwe avè l. Menm lè w te gen madanm, an tou premye lye se nanm ou l dwe renmen. Ou gen mennaj oubyen w gen fiyanse, se nanm ou ke pou l renmen. Pase si l dakò l renmen nanm ou. Ban m yon ti volim anplis non silvouplè. M fè twòp efò. Si l dakò l renmen nanm ou, li pa ka fè nenpòt sa l vle avè w. Paske gen bagay si l fè w li, kominyon w ap koupe ak Bondye. Men ou menm tou fò w pa twò renmen sa. Antank administratè, w ap gen pou w bay rapò, w ap gen pou w rann kont avèk nanm ou. Fò w rann Bondye kont kòman w te jere nanm ou lè w te sou tè a. E nan Ezekyèl chapit 4, chapit 18, vèsè 4, Bondye tèlman mete aksan sou afè nanm nan, epi l di Ezekyèl, l'âme qui pèche. Gen moun ki t ap renmen si l al nan lanfè pou tout lòt moun al nan lanfè. Ah, sa m di w la serye. Bon, ou wè w lekòl la ansanm avèk zanmi an, pitit ou avè li, epi li pa reyisi. Epi pa w la pa reyisi tou, l ap kontan. An, mwen menm pa pase pou te pase. L ap kontan. Menm lè l te bon zanmi w, l ap kontan. Sitou pou nou Ayisyen. Alò, moun sa yo pa genyen yo la maten an, men Ayisyen konsa. Enben, Lesenyè di avèk Izrayèl, L'âme qui pèche est celle qui mourra. Malgre nou ansanm nan legliz, se vre, nou nan yon sèl kongregasyon, nou nan yon sèl asanble, nou chante menm kantik, nou tande menm lapawòl, men l'âme qui pèche. M p ap pote peche w, ou p ap pote peche m. Nan Matye chapitre 10, vèsè 28, ann wè sa Matye di pou afè nanm nan. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps. Jezi ki ap di sa avèk disip yo, wi. Et qui ne peuvent tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr l'âme et le corps dans la géhenne. Mesye disip yo te gen yon kilpabilite pa rapò a jan Bondye, yo t ap sèvi Bondye, pa rapò ak jan yo te genyen sèvis yo asidiman o pye de Jezi. Gen anpil moun ki te rayi yo, gen moun ki gen pwoblèm avèk yo. Mesye ap viv dan le dout. E Kris bezwen trete dosye sa a, menm lè n ta mouri. Men sa ki pi enpòtan, èske moun ka detwi nanm nou? Gen moun ki kretyen, depi l tande yon moun mouri, li di, bon, moun nan pa t dwe mouri. Enben, pase Bondye lòd. Oubyen fè l tounen yon wòch sou latè. Chak moun gen yon jou pou y ale kanmenm. Pandan m ap pale avè w a, ke w vle ke w pa vle, ou prale kanmenm. Ou pa al ane sa, ou pral lòt ane. Menm lè w fè 100 tan ap viv ankò, ou prale. W a di m vin di w mouri. Menm lè w fè 200 zan ap viv, ou prale kanmenm. Lesansyèl se konnen kòman w prale e ki kote ke w prale. E youn nan de bagay mwen di la, gen youn ki pa tèlman enteresan. Kòman w prale. Sa ki enpòtan se konnen ki kote ke w prale. Aprè lamò, se ki kote ke w prale. M t ap entwodui yon seremoni finerè nan yon legliz, epi lè m di sè entèl pati pou un voyage de l'au-delà, gen yon frè ki rele m, li di, bon, tout tan m ap di moun, m tande moun y ap di, e pou letènite byenerez, se nan legliz kote w pèsevere l mache, poukisa w pa di letènite byenerez? M di m renmen kesyon w lan. M di se pa mwen ki ap bay moun manda pou al nan etènite byenerez. Ni se pa mwen k ap bay moun manda pou al nan etènite malerez. Sa revyen a Letènèl avèk relasyon moun nan ak Bondye. Moun nan se li ki konn kote l prale. M pa ka vin di w al nan etènite byenere, sa m te konn de ou. An se paske w legliz lan la, m konnen w pral nan paradi oubyen nan lanfè? Non. Non, Ayisyen p ap fè erè sa a. Ou fè yon vwayaj vè lodela. Ou ale pou letènite, men se m pa konn si w al nan syèl, si w al nan pa. Yon sèl bagay ke m konnen, la parole de Dieu dit, on reconnaît l'arbre par son fruit. Sa ka fè m konprann, gen fason m wè w ap sèvi Bondye, m ka gen dout de ou. Pa kite moun doute de ou non. Pa kite moun doute de ou de fason w ap sèvi Bondye. Jan w ye a, moun ka wè w pa sanble moun ki sove. Yon moun nan pa ka pèmèt li pou l di w pa sove, men jan w ye a, jan w sèvi Bondye a, jan w konpòte w nan legliz la, sa ka montre vre ou poko sove. Bondye di Jezikri, se pou nou pè pito sila ki ka touye nonm nan. Pase nonm nan li anba kontwòl Bondye, lòm pa gen kontwòl de sa. Nanm nan se a lenteryè de nou l ap viv. E nanm nan li imòtèl, li entouchab. Ou pa wè tout flèch yo ka tire sou ou, se kò a k ka frape. Kò a ka pran nan kout poud, li ka pran nan kout zonbi, tout fwa ke nanm nan pa an sante. Si nanm nan pa an sante, sa vle di ke moun nan li pa gen bòn relasyon ak Bondye, tout malè ka rive l. Se pou nou pi pè moun ki ka touye nanm nan. Men moun ki ka touye kò a, li mèt touye l. Moun ka mouri. Bondye ka kite yon moun touye w wi. Bondye ka kite w mouri epi pou glwa l. M ap tande yon malfektè ki te vin konvèti, ki rele Vachon. Se yon jèn fi ke li t al leve zonbi l, ki kretyèn. Epi l pèdi de dan nan bouch li. Se sa k mennen l a la konvèsyon. An nou kite sa. Premye bagay ke w ap gen pou rann kont, se pou kisa? Se pou nanm ou. W ap gen pou rann kont pou sa. Antank administratè, mes frères et sœurs bien-aimés, w ap gen pou rann kont pou fo pawòl. Pou pawòl ou yo, w ap gen pou rann kont pou yo. Matthieu chapitre 12, vèsè 36 a 37. Matthieu 12, vèsè 36 a 37. Je vous le dis, au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée. Depi se pawòl ke w te di, ke w pa t dwe di, ou pral rann kont pou tout. Yo pa di de bòn pawòl non. Men tout movèz pawòl ke w te konn di ak bouch ou kòm kretyen, kòm kretyèn, ou pral kanpe devan le trône de Dieu pou w temwanye yo. E se pa moun ki pral pale pou ou. E se sa k pral montre èske sètènman ou sove ou non. Car par ta parole, tu seras justifié, le verset 17, et par ta parole, tu seras condamné. Lè w rive devan le trône de Dieu, se pa moun ki pral pale pou ou. Tout sa w te di, pawòl ou te di ki te deranje moun. Ah, gen pawòl, gen, pa gen moun sa yo la, men kote m pase, gen moun bouch yo, ban m di l jan yo konn di l lakay la, wa pèmèt mwen di sa, bouch yo sal. Bouch yo sal a mari yo, bouch yo sal a pitit yo, yo di nenpòt pawòl, e konpòtman yo gen lakay la, lè yo vin legliz la yo afiche menm konpòtman. Jan l ka di manman l, papa l nenpòt bout pawòl, l ap vin legliz lan pou l di lidè yo nenpòt bout pawòl tou. Lè w rive devan le trône de Dieu, w ap peye pou sa. Raple w ke m te di w sa isi a, m ap di w li ankò. Gon pastè k fin preche nan yon legliz. Epi lè l fin ap sòti, gon jèn fi ki te blese nan mesaj la. Bon, ou rayi tèt ou. Pastè a pa t al lakay ou. Men si l di yon bagay ki bon pou ou, pran afè w. Pran jenou lapriyè. Lontan se konsa legliz te ye. Se konsa legliz la te ye wi lontan. Lè yo touche pa la parole de Dieu, yo kriye, yo pran konsyans, epi yo mande padon. E pa lidè a pou rayi, e pa pastè a pou rayi, e pa predikatè a pou manke dega. Al manke Sentespri dega paske se li ki konn afè w. Ou toutouni. Ou pa gen rad sou ou. Bon, nan pyèj ke le pi souvan nou konn pran, nou menm kòm pastè, nou konn ap onore yon moun, cheri yon moun epi poutan devan Bondye l pa anyen. Alo, m ap redi sa ankò. Ou konn ap cheri yon moun kòm pastè, kòm bèje, epi moun w ap cheri, w ap pase men nan tèt li a, Donk wap di pitit gason m, pitit fi m, epi poutan devan Bondye l pa anyen. Men ou pa konnen, ou pran nan mera? Ou pa konnen. Epi li di pastè a, bagay sa yo kote ou sot di la, kote ou jwenn yo? Pastè a di, m pa konprann. M te di w sa isi a, sa ke nan 29èm nan. Li di wè, li pa di lakrent de Dye non. Se pat pou lapolis, m tap pase men m tèl kote. Epi m te ba w kalòt. Li pa di te bay non. F la wi. F la wi l di. Medam nou konprann wi. Kote w konnen an. Men kisa wi yon lidè ka jwenn. Sa son moun lakay li manman l pa gen respè, papa l pa gen respè. E puiske c'est ainsi, li t ap di papa l sa, li t ap di manman l sa, li pa krent pou l di òm de Dye a, reprezantan Bondye a sa. Enben, pawòl sa yo, ou pral rann kont pou yo. Moun ki di pitit yo betiz nenpòt kòman. Wè, lakay nou toujou egzòte moun. Depi w di timoun nan, l ap tèl sesi, tèl sela, sa ap rive vre. An tou premye lye, se ou k pou beni pitit ou. Se pa ou menm pou pitit ou beni dabò. Enben, si w modi l, kounye a w pa rele pastè yo fè kòve lapriyè, mwen menm m p ap fè kòve, paske se ou ki te modi l. Lè w wè l ap pede mache, mache bay goute tout kote, l pa ka respekte vi l kòm jenn fi, enben se ou k te di pou l se tèl ti bagay. Gen bagay m pa p repete, gen timoun la. Donk, anfen, ou pral rann kont pou pawòl sa yo. De pawòl ke w di ki pa nan sans Bondye kòm kretyen, kòm kretyèn. Men kisa la pawòl de Dye di pou w di. Efezyen chapitre 5 vèsè 4. Si m pa dwe di pawòl Pastè Desroses, kisa pou m di? Efezyen chapitre 5 vèsè 4 ap reponn. Chapit 5 vèsè 4. Konn antann ni pawòl gwosyè, ni pwopo ensanse, ou ekivòk, choses qui sont contraires à la bienséance, qu'on entende plutôt des actions de grâce. Olye w ta pran bouch pou w ap di betiz, chante des cantiques. Si w, lè w pale ak moun, se vye pawòl sèlman w ka di, mete dlo nan bouch ou. Fè bouch ou okipe a yon bagay. On lè wa rive nan sans Bondye. Pase tout vye pawòl ke w di antanke kretyèn, ou pral rann kont pou sa. Si w gen kont pou rann pou nanm ou, ou gen kont pou rann pou pawòl ke w di ki pa nòmal, ou gen kont pou rann tou pou aksyon w yo. Wi, ou pral rann kont pou vos actions. Efezyen chapitre 5, li vèsè 12 a 13. Vèsè 12 a 13. Car il est honteux de dire ce qu'ils font en secret. Tande byen wi. Vous rendra compte pour vos actions. Jèn fi, jèn gason, mesye marye, madan marye, ou pral rann kont pou bagay ke w fè ou ke w pa t dwe fè. Car il est honteux de dire ce qu'ils font en secret. Mais tout ce qui est à réprouver apparaît en pleine lumière. Car tout ce qui est ainsi manifesté est lumière. Nulle créature n'est cachée devant Dieu. Tout aksyon ke w fè, rappelez-vous chaque jour, rappelez-vous chaque instant, gen yon kamera k brake sou vi w. Pastè legliz lan pa bezwen la, men ou an kontwòl. Madan pastè yo pa bezwen la, le Senyè gen kontwòl ou. Legliz la pa bezwen prezan, men Bondye gen kon. Men lesansyèl ke w pral rann kont pou aksyon w yo. Sa w fè nan limyè, sa w fè nan fènwa, ou pral rann kont kan. A, w ap viv nan yon gran peyi, ou ka fè sa w vle. Ou ka fè sa w vle. Dayè, pran machin ou, deplase w al yon kote, moun pa gen moun ki gen kontwòl ou. Men gen yon kamera ki brake. Lesenyè gen kontwòl tout bagay. Donk, aksyon w yo, an nou li an Women chapitre 14, vèsè 12. Women 14, vèsè 12, mes frères et sœurs, ou pral rann kont pou aksyon w yo. Ou pral rann kont. Konbyen moun ki kwè yo pral rann kont la? Ou pral rann kont. Vèsè 12. Ainsi, chacun de vous, chacun de nous rendra compte à Dieu pour lui-même. Ban m di w, isiba, se moun ki jije moun. Bon, m ap ba w yon bagay ki senp, piske se a legliz m ap pale. Ou poko wè yon moun ki tonbe nan yon pwoblèm, epi lòt la di, a, si se mwen, m pa t ap janm fè bagay sa. E pa manti. Se jijman li fasil pou l pote, se koreksyon an li fasil pou l pote, men kite se te li menm pou te wè. Li t ap toujou fè lekontrè. M t ap pataje yon ilistrasyon avèk yon gwoup madi semèn nan, ban m pataje l pandan m ap di sa. Yon jèn gason ki lekòl, li pa janm kapab pote yon mwayèn ki nòmal vini. Papa di, wè, travay non, ou pa vle travay. Bon, men sa m pwomèt ou, depi w vin avèk bèl mwayèn, mwen mande m nenpòt sa w vle, m ap ba ou l. Li di, oke papa. Misye pati pou dezyèm trimès, li pote yon mwayèn 8. Li di, papa, sonje sa w te di? Papa di, wi pitit mwen, travay. M ap tann dènye trimès la. Lè misye al nan dènye trimès, li pote mwayèn 8 ankò. Li di, papa, ou sonje w te di m w ap ban m kado? Papa di, wi pitit mwen, felisitasyon. M te di w mèt mande m sa w vle, m ap ba ou l. Li di, papa, ou sonje w te di m pou m mande w sa m vle? Li di, wi pitit mwen, ou mèt mande m sa w vle. Li kite yon ti tan pase. Li di, papa, pa bliye w te di m pou m mande w sa m vle. Papa di, wi mon fils, se mwen ki te di w mande m sa w vle. Ou mande m machin, m ap ba w. Ou mande m motosiklèt, m ap ba w. Ou mande m. Li di, papa, e pa nan tout detay sa m ye avè w. Sonje w te di m mande w sa m vle. Li di, wi pitit mwen. Li di, papa, retire m lekòl. Ah. Li komik. Men etidye nan lavi w pou w wè, nan lavi pèsonèl ou, se menm bagay la w fè. Se menm bagay la Norisyen fè. Nou toujou fè lekontrè pa rapò avèk volonte Bondye. Sa Bondye vle de nou, se pa janm sa nou vle. Ebyen, ke n dakò, ke n pa dakò sèvi Bondye byen, nou pral rann kont devan Bondye kanmenm. Ou pral rann kont pou vos actions. Aksyon yo pral rann kont pou yo. Donk isiba, nou gen tandans pou n jije, pou n pote jijman sou lòt moun. Men nou menm nou pa korije vi pa nou dabò. A legliz nou aji kòm farizyen. Nou wè peche lòt moun, men n pa wè peche pa nou. Maten an, chak moun gen pou y al rann kont devan Bondye pou nanm yo, pou pawòl yo, pou aksyon yo. N ap parèt devan le trône de Dieu. Ainsi chacun de nous rendra compte à Dieu pour lui-même. Ou p ap ka pale pou manman w. Papa w p ap ka pale pou ou. Lè w sòti, l pa konn kote w ale. Se sa wi, m te gen rezon devan jèn gason ki te poze m kesyon an. M pa ka di l al nan syèl. M pa t konn relasyon l ak Bondye. Ki dwa m pou m di entèl mouri l al nan syèl? M pa gen dwa sa. Gen dwa se yon edmi achane ke l ye pou Bondye. Epi m di l al nan syèl? M pa ka di sa. Papa w p ap ka pale pou ou, mari w p ap ka pale pou ou. Men pandan ke mari w p ap ka di w sove, men l se yon wont tou wi. Pou w ap sèvi Bondye, pou mari w pa gen garanti de ou ke w sove akoz konpòtman w. Pou madanm ou pa gen garanti ke w sove akoz konpòteman w. Pase li wè nan kay la ou pa kretyen. Li wè nan kay la ou pa moun ki gen la crainte de Dieu. Ou fè sa w vle, ou di sa w vle, ou aji jan w vle, ou al kote w vle. M ta swete ane sa a pou gen chanjman. Menm o nivo telefòn yo. Mwen menm, genlè se paske m sot nan yon peyi ki piti, ki pa twò eklere. Telefòn mwen e telefòn madanm mwen, l pran apèl jan l vle. Nenpòt moun rele m, pou ki moun k ap rele m? Pou madanm mwen pa ka pran telefòn mwen an. Enben, depi madanm mwen pa ka pran telefòn mwen, Noriso nan magouy. M pa konn si, m pa konn si ki koken k ap tande m la a. M konn ki magouyè k ap tande m la. Prete m telefòn ou an. Prete m telefòn ou an, m montre w yon bagay. M gen yon kòd sou telefòn mwen, paske lè telefòn nan nan pòch ou, l ap kapab fè telefòn entèlijan sa yo, l ap ka fè aksyon pou kont li. Mete yon kòd pou sa, pou sa. Men gen moun, pou l ouvè telefòn nan, kòd. Pou l al sou WhatsApp la, kòd. Pou l al sou Facebook la, kòd. Pou l al sou Messenger a, kòd. Sa di menm lè madanm nou oubyen mari l ta ouvri telefòn nan, men fò l konn tout kòd sa yo. Twòp kòd tande. Boule enpe non. Kòd sa yo ap fè w pa ka sèvi Bondye. Twòp kòd. Ou pa ka gen madanm pou avè l konsa, mari w pou avè l konsa. Poukisa tout kòd sa yo? Bon m deklare o non de Jezi ki ke kòd sa yo pran dife. Kel fi twòp kòd. Kel fi kel gason, ou wè moun ki nan koken an, moun ki sou blòf la, telefòn li pa janm gen siyal. Depi madanm nan la, medam, men kòman nap kenbe yo tande, koken yo, men kòman nap kenbe yo. Mesye, men kòman nap kenbe koken yo tou. Telefòn nan ping li sone, ou te bò kote l la, alo? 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 L ap moute, l ap chèche kote, li pa jwenn siyal, li pa tande byen. Li tande wi. Li tande. Li tande. Moun ki rele a, piske mari l la, telefòn nan pa gen siyal. Li pa gen siyal. Jan w ap viv la, Bondye p ap tolere l konsa. M konnen gen bagay ke w pran a la lejè, men se bagay ki serye yo ye nan Bondye. Ou wè ti bagay ke w neglije a, se li ki ka ouvri pòt lanfè ba ou. Ou ka sezi sa, ou fè dizan legliz lan, epi yo fin chante antèman w mouri, epi w al nan lanfè. L ap wont anpil pou madanm ou, mari w, manman w, papa w, pastè w pa ka temwanye pou ou. Si yon jèn gason legliz lan la, li bezwen yon jèn fi, li dwe vin konsilte pastè yo wi. Wi! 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 Wa di se bagay Ayiti m ap ba ou wi. Wi, pase pastè a li dwe konnen tout moun andan legliz la. Ki jèn fi l ka fè kredi. Wi, se sa l ye. Pastè ki garanti w ban m 2 jèn fi sa a? Ah, s on sèvant k ap sèvi Bondye depi m konnen legliz la, li trè respektyez, li respekte paran l, li respekte lidè, s on moun ke m ba w garanti de li. Si w genyen l, w ap kapab fè yon fwaye. Bon, mwen menm m sensè avè w, depi w ta parèt m ap di verite. Ou se kretyen, m ap di w se yon kretyèn. Ou se lougawou, m ap di w se lougawou. Jan w konpòte w la, se jan m ap bay bagay la. Ou te konpòte w nan legliz la tankou yon towo gwonde, m ap di jèn fi sa a, si w mete, si w betize al renmen avè l, ou marye avè l, konnen pòt lanfè ouvri pou ou. Paske m pa t gen garanti de ou kòm kretyèn, kòm moun k ap sèvi Bondye. Se pa nan legliz sa, men gen legliz, gen yon pakèt bann nan yo. Samdi swa yo lougawou, epi dimanch maten yo kretyen. Samdi swa yo makanda, epi dimanch maten pli blan, pli blan ke nèj. W ap twonpe pastè legliz yo, w ap twonpe madan pastè yo, men ou p ap ka twonpe Letènèl. E m ap di w sensèman, ou gen kont pou rann pou sa. Gen kont pou rann pou sa. W ap rann kont pou sa. Katriyèmman, ou pral rann kont pou ministè w. Mesye predikatè yo, pastè yo, dam misyonè yo, legliz an jeneral. Paske legliz lan pa konpoze de pa de wazif, men l konpoze pa de pèsòn rejenere ke Sentespri nan lavi yo, ke yo chak resevwa yon kado, yo chak resevwa yon don espesyal pou lesèvis. Tout moun ta renmen se pastè pou yo ye. Men kiyès k ap dyak? Kiyès k ap predikatè? Kiyès k ap moun pwofesè lekòl di dimanch? Kiyès moun k ap nan dam nan pou chante? Kiyès k ap nan team nan? Chak moun gen yon don, chak moun gen yon bagay pou l fè. Enben sa Bondye ba w mande w fè a, se fè l byen. Vous rendrez compte pour votre ministère. Matthieu chapitre 25 verset 14, pawòl Bondye kòmanse ap ansenye ke yon wa ki fè distribisyon dè byen, dè talan avèk yon kantite ouvriye. Epi, li leve pati nan yon peyi lwenten, E lè l retounen, l ap mande rapò avèk chak moun ke l te bay yon talan, ki travay yo te fè. Vèsè 19, Lontan aprè, le maître de ses serviteurs revint, il leur fit rendre compte. Piske mèt la vini, enben tout moun kòmanse ap rann kont de travay yo, de sa ke yo te fè, kòman yo te jere talan ke Bondye te ba yo. E legliz la, li se yon inite. E Letènèl, li fè repatisyon dè tach. Chak moun gen yon bagay pou yo fè nan legliz la. Pou legliz la mache byen, se lòske chak moun respekte tèt yo, yo ret nan plas kote yo ye a. Lè w ret nan plas ou, ou rete nan apèl ou, enben travay la, l ap mache byen. An nou li Women chapitre 12 vèsè 7 pou n wè. Women 12 vèsè 7. Women 12 vèsè 7. Si m pa twonpe. Que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère. Que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Nan sa Bondye rele w li plase w la. Ret ladan. E se la w ap fè siksè. Ret ladan. M panse nan pozisyon zye plase a, petèt zòrèy te ka di, a bon, se la pou m te ye pito. Non. Kote Bondye plase zye a, se la pou l rete. E lè yo fè inite, kò a byen mache, kò a byen devlope. Anfen, si nou bezwen rann kont, nou dwe rann kont pou nanm nou. N ap rann kont pou pawòl ke nou di. N ap rann kont pou aksyon nou. N ap rann kont pou ministè ke Bondye konfye nou. Chak moun dwe pran responsablite yo nan katriyèm dimanch sa a. Nan dènye dimanch sa a, ane a pral ale. Chak moun dwe pran responsablite yo fas avèk responsablite, fas avèk angajman ke Lesenyè li ba yo. Bon, m ap poze yon kesyon. Si Bondye ta rele w kounye a pou l evalye w, konbyen nòt w ap fè? Ni pou nanm ou, ni pou pawòl ke w di, ni pou aksyon w, ni pou ministè w, si Bondye rele w kounye a, konbyen w ap fè? Et selon moi, c'est la grande question. M panse kanmenm nou tout t ap pran nan cho maten an la. Nou tout t ap prale maten an avèk tèt bese. Sa m ap fè w ri wi. Depi lè m vini nan 29èm nan, m te gen yon kot li te twò kout epi se kot pastè Watson an m te desann. Se la m gen kay. Donk, li te chanje kot la pou mwen epi l ban m yon lòt kot. Men kot sa a tankou yon wòb. Maten an, lè m ap pran l pou m mete, m di, kèt mesye! Malgre m te poukont mwen, wi. M di, men ou kwè kot sa pa peze nenpòt 10 kilo? Tèlman l lou. Ebyen, sa m ap fè analiz. Si Bondye ta vin maten an pou l poze w kesyon de lavi w, se kot yo t ap pran fouwe nan tèt ou pou w ale. Pase pandan ane sa a, tcheke lavi w pou w wè, o nivo nanm ou, o nivo pawòl, o nivo aksyon w, o nivo ministè w, se betiz. Se grabji. Malgre sa, li se yon Dye toleran. Li aksepte n toujou. Si l t ap gade de fason nou, li pa t ap sove nou. Malgre sa bonte di toujou. Sa mizerikòd est insondable. Lè n ap dòmi, li ban nou prezans li. Lè ènmi an pa ta vle wè nou, li ban nou prezans li. Et n'était-ce pas la volonté absolue de Dieu, nou pa t ap la maten an. Gen anpil nan nou, antèman nou t ap chante deja. Gen anpil nan nou, maladi t ap pote ale. Gen anpil nan nou, sik t ap tiye. Gen anpil nan nou, tansyon t ap kokobe. Gen anpil nan nou, kansè t ap gentan voye n ale. Men Dieu de son amour, par sa grâce, li di fòk yo la. Gon mwayen pou nou repare vi nou maten an. Men frè e sè e ami, malgre feblès nou, li aksepte nou. Li vle nou. E l dakò pou l kontinye avèk nou. Ane 2019 la, l ap ranje pakèt li pou l ale. M gen enpresyon l gentan ranje malèt li deja. Men, an vèti de tout deriv ke w te fè pandan lane 2019, se kòman ke w pral antre nan ane 2020 an. M vle fè ti kozri sa avè w. Pa gen ane k ap chanje. Se plis gras ke w bezwen. E sa li enpòtan pou m di w ke si m ta vle ilistre l konsa, menm lè ane, menm lè lapli ta fè 20 tan, ban m di 30 an. Menm lè lapli ta fè 30 an, ou kwè m pa ta di 50 pito? Menm lè lapli ta fè 50 an ap tonbe, san l pa kanpe pou yon segonn, lamè ap toujou sale. Alo? 20 tan lapli ap tonbe p ap anpeche lamè toujou sale. Kisa w vle di m la, Pastè Deruise? Sa vle di ke menm lè Satan ta jwe tout estrateji posib, sa Bondye vle de ou a, w ap sa kanmenm. Bondye vle w viv, w ap viv. Bondye vle w fè siksè, w ap fè siksè. Dye vle w temwanye, w ap temwanye. Pase plan lavi w oubyen destine w, Li pa depann de pèsòn moun, li depann de Letènèl dèzame. Alò, se kòman w ap antre nan ane 2020 an? Èske w ap deside antre avèk tout vye vis ou yo? Tout fisi ki gen nan nanm ou? Tout vye pawòl sal ke w te di ak bouch ou? Kòman pou w ta andan legliz pou moun ap di w moun maledve? Ou andan legliz pou moun ap di w maledve? E ou tèlman maledve, ou fè l a manman w, ou fè l a papa w, ou fè l a mari w, ou fè l a pastè, ou fè l a tout moun. Li pa yon benediksyon pou ou. Ah, se zanmi m nou ye, fò m di w sa, si w konsa, fò w aranje w. Ou pap ka antre an 2020 an konsa. Paske w pa konn ki pwovizyon l ap pote. Fò w dispoze, fò w prè. Menm lè l ta vini pli nwa. Men gen moun se an 2020 Bondye pral kase kòd pou yo. Gen moun se an 2020 Bondye pral ba yo temwanyaj la. Gen moun se an 2020 li pral ba yo rezidans lan. Gen moun nan 2020 an li pral kase kòd la pou yo. Donk fòk ou pa antre avèk vye vis sa yo. Mwen k ap preche w la m pa yon anj. Mwen se yon Bondye fè gras. Pastè yo pa dè zanj, men se dè ouvriye ke Dye fè gras, konsakre pou le sèvis. Nou pa pi bon ke ou. Pase sa nou rann nou kont. Si zòrèy la pa malad, nen an malad. Si zye a pa malad, bouch la malad. Si bra goch la pa malad, bra dwat la. Otreman di, jan moun yo di bagay la an Ayiti, kòm ou kite Ayiti lontan, ou pa konn bagay sa yo ankò, chak moun gon grenn zanno ka sòmanse a. Men li enpòtan pou nou tcheke maten an. Ann fon tchèk nan vi nou. Jan n t ap sèvi Bondye pandan ane 2019 la, Bondye vle pati avèk ou pou yon nouvèl konkèt, pou yon nouvèl benediksyon, pou yon nouvèl gras, pou yon nouvo temwanyaj. Dayè gen de vye temwanyaj ou gen moun tande l twòp. Bezwen yon lòt temwanyaj. Men pou Bondye fè l, fòk ou dispoze pou sa. Sou ribrik sa a, ban m bon ilistrasyon sa a, epi m pral tèmine. Yo rakonte istwa a, sa m ap di w la, se yon ilistrasyon, men gen verite espirityèl ke w ka tire ladan. Yon mesye, yon gran nèg k ap pase nan yon zòn chak moman, epi gen yon pòv, li toujou fè yon jès avè l. Chak li pase, menm lè pòv la pa mande l, li rete machin li, li ba l yon bagay. E Sòm 41, li genlè te konprann sa, vèsè 10, li di, Byennere moun ki pran ka pòv yo nan jou malè, y ap, Bondye ap delivre l. E legliz, se le pataj. Lè w se kretyen, fò w aprann viv, fò w aprann pataje, eksetera. Ban m montre w yon ilistrasyon. Chak li pase, li bay pòv la yon bagay. Epi gon lè, pòv la di, Jodi a, m te kite yon bagay pou ou. Li di, Kisa l ye? Aprè l fin bay pòv la sa l te ba li a, li di, Men ti kado sa m te kite pou ou. Li pran l ale, yon ti bwat tou piti, epi ki pliye ak papye kado, gran nèg la pran l ale. Lè l rive lakay li, li ouvri ti bwat la, li wè yon ti, yon ti, li pa plak ke l ye, men yon ti tablo ki make, Si se te ou menm. Misye di, O! Antank gran entèlektyèl, m santi pye m mare ak bagay sa pòv la ban mwen an. Li pa wè ki sa l, ki jan l ta entèprete si se te ou menm. Li di, bon, pa gen pwoblèm. Epi l pran li kwoke l andan chanm li. Kèlke ane pase, ti bagay la la. Misye vin tonbe malad, piske l se yon moun ki gen anpil lajan. Madanm nan, Ha! Gen de fi ou pran ou marye, se a longa ou marye wi. Gen de nèg ke w marye avè l tou, se ak dyab ke w marye wi. Paske gen fanm se byen w li bezwen wi. Gen gason tou se kras li bezwen. Mèt preche levanjil. Epi madanm nan k bezwen rekipere tout byen yo pou li. Piske se yon swen a domisil ke misye ap pran. Epi l fè konminezon ak doktè a. Li di doktè a m ap ba w tan kòb, bay misye yon piki, tiye l. Epi lè misye parèt nan chanm nan, lè l fè sa, l pap li parèt, li gade l wè ti ansèy la ki make si se te ou menm. Doktè a reflechi. Doktè a reflechi. Epi li pliye valiz li, li di, Si se te mwen ki te malad la, m pa t ap dakò yo touye m. Li di, Madam, m p ap ka fè sa. Epi misye ale, li di l ap retounen aprè. Madanm nan pa la, epi l rive l di mesye a, ou konn sa k sove w? Se ti tablo sa a. Pase madanm ou te fè konminezon avè m pou m ba w piki pou m touye w. Men ti tablo a ki make nan chanm ou an, si se te mwen menm, enben, m oblije pa touye w. Se lè sa a, misye ap vin konprann kado ke pòv la te ba li a, se te yon kado ki te vrèman presye, se te yon kado ki te gen anpil valè. M ap poze w kesyon sa a, an vèti de tout jijman ke w ka pote kont yon lòt moun, si se te ou menm. Li an difikilte, ou pa konprann pou jere l, e se sa legliz ye, legliz plis detwi moun. Men si se te ou menm. Li gen pwoblèm ak mari l, men kòman w entèveni, men kòman w gate bagay la, si se te ou menm. Li jèn fi, li tonbe nan peche, li tonbe nan sa k mal, olye w ramne l a Kris, ou pouse l bay dyab, si se te ou menm. Mes frères et sœurs bien-aimés, nous sommes le dimanche 29 décembre. Yon moman pou n pran desizyon. Dènye dimanch de lane. Moman sa menm se yon moman desizif. Nan tout sa ke w te aji mal, fè yon tchèk nan lavi w, epi di, Senyè, mwen vle fè wout la ansanm avè w. M ap mande w si w gen yon moun ke w te fè tò, pa antre avè l. Gen yon pastè ki di m al preche pou li dimanch, si Dye ve, dimanch 5, m di non. Chak mwen isit, se avèk Pannkotis Ayisyèn mwen pran lasèn, se la m pral pran premye lasèn mwen pou m retounen Ayiti. M ap vin pran lasèn mwen avè w madi si Dye ve, m lanse lakay mwen, m al nan peyi m. Men m swete w kontinye fè levanjil. Premye lasèn de lane! Èske w pral pran l jan w ye a? Lasèn ki pral kenbe w pou tout ane a. Lasèn ki pral jere w pou tout ane a. Ou genlè pa konprann kisa lasèn ye. M pa vin preche sou lasèn. Lasèn nan pou dimanch. Bondye a itilize predikatè k ap preche. Men, wè lasentsèn. Misye pa janm konprann li. Lè m fin pran lasèn, se Jezi k anndan m wi. E pa mwen k di l non, se labib ki di l wi. Jan w konprann li an, ou menm, mwen menm se konsa m konprann li. Sa ka rive w pa dakò avè m. Ou wè lè Jezikri ap bagay, nou menm nou di senbolik. Jezikri pa t di senbolik. Malgre se dyak yo ki prepare lasèn nan, men kan le kòtèj pastoral fin reyini, yo priye sou pen an, yo priye sou diven an, li sòti de lòdinè e l pase a lekstraòdinè. Vwala poukwa Jezikri di, Ceci est mon corps. Li pa di senbolik, men li di ceci est mon corps, ceci est mon sang. Lè m fin manje pen an, depi lavi m kòrèk, li p ap malediksyon pou mwen, l ap benediksyon pou mwen. M ap gen plis gras, m ap gen plis dimansyon, m ap gen plis pwisans, m ap gen plis kapasite pou m sèvi Bondye, paske se Jezi ki anndan m. Ou pral pran lasenn sa konsa dimanch? An konsa ou pral pran l? Avèk moun sou kè w? Ou derespekte pastè jan w vle, ou derespekte dam misyonè. Bon, m ap di w, wè lè di pral jije pou pawòl ke w di a, menm bagay ke w di sou Noristin, Noristin pa konnen, fò w mande padon pou li. Paske chak fwa w wè Noristin kò w fè vip. Poutan w ap detwi, w ap detwi fizikman, m pa konn si w ap detwi. Se tankou m ta di w, gen yon nèg ki renmen yon fi, epi l ap kontwole fi a, fi a pa janm konnen si fi a renmen l non. Enben se konsa lavi w ap fini. M ap mande w sa o non de levanjil, si w gen yon moun ou te gen pwoblèm avè l, pran le kouraj al kote l, pale avè l, mande l padon, di l ou p ap ka fè fen ane a konsa, ou p ap ka rive premye janvye konsa. Si l ta vle rive konsa li menm, se pou di mwen menm, mwen m pa vle. M te di w yon bagay yon lè k pa t bon pou ou. Legliz se yon inite l ye. Men ki kote w ta wè moun ap manke moun dega legliz? Se sa k fè ke m ap di sa. E pa ke m pastè non, men m ap di sa. Tout moun ki gen yon bagay y ap fè pou Bondye se pran responsablite w. Se pran responsablite w paske w pral rann kont pou sa. Pa kite pèsonn moun ba w presyon nan sa w ap fè pou Bondye. Depi l bon, depi Bondye pran plezi ladan l, se pou avanse. M pa voye pèsonn moun al divize nan fwaye yo. M trè sansib ladsi. M pa voye moun al divize. Men gen de bagay mari w di w, se pou di, ah cheri m p ap ka fè sa non. Sa p ap bon pou nanm mwen, li p ap bon pou ministè m. Kote w pa kapab rele pastè yo, rele sèvant yo vin ba w bakòp, olye w aji konsa. E gen bagay ki bagay pa w, ou pa diskite l a moun. Gen bagay se bagay pa w li ye. Lè w ap nan ministè, gen bagay se avè w Bondye pale, dwat sou bouch. Gen bagay se ou Bondye di l, se kenbe l. Gen bagay se ou Bondye di l, Bondye pa voye w al pataje l a pès pastè. Sa Bondye di w la depi nan volonte Bondye, se avanse. M ap pran egzanp lan byen, Sara avèk Abraram. Yon pitit de la pwomès. Moun yo fin granmoun pa gen espwa pitit ankò. Epi Bondye di l ap ba yon pitit. Kou pitit la fin gen 15 an, ti pitit la koumanse ka fè manje wi. Li ka fè yon pakèt bagay wi. Ti pitit la fin abitye a moun yo nan kay la wi. Pitit cheri moun yo wi. Bondye di ban m pitit la. Si Abraram gen malè, li di Sara bagay sa, fwaye a kraze, e pitit la t ap mouri, yo t ap pèdi benediksyon an. Li di, Senyè, se ou k pale, li pran pitit la, l al avè l. Gen bagay Bondye pale avè w, li pa pale a madan, sè Ann. Sa avè w l pale. Sa avè w l pale. Se jere koze w avèk Letènèl. Epi Bondye gentan fè yon plan. Pitit la p ap mouri non. Abraram pase nan tès la kanmenm. M ta swete pou w ganye. M ta swete w chanpyon. E m pwononse sa a sou ou, vous êtes le champion de l'année. Au nom de Jésus-Christ. Ou chanpyon. Nenpòt jan sa ye, ou chanpyon. Ebyen m ap mande w fè jès sa a. Si w gon moun ke w te deranje, C'est le moment de la réconciliation. Dimanch, nou pran twòp lasèn a ipokrizi. Nou rann legliz nou pa ka beni. Nou rann lidè nou yo pa ka pwogrese. Nou rann dam misyonè nou pa ka pwogrese. Nou rann jenès legliz la pa ka pwogrese. Paske nou gen twòp ipokrizi nan mitan nou. Si w santi gon moun ke w te ofanse l, avoir le courage ce matin même, al kote l. Deplase al kote l. Paske w pral rann kont pou sa. Menm lè l ta di l pi gwo, se ou k desann, se ou k pi gwo. Si w gen pwoblèm ak mari w, lè w rive lakay, si l pa la, al kote l. E si w gen yon moun a pwoblèm nan legliz la, m ta renmen w deplase, si w wè l la, leve defi sa a, leve defi sa a, al kote l menm, deplase, jwenn avè l. Pa gon moun konsa ki ap retire pwa lou a sou do l Le jour de la moisson viendra pour tout fils d'Adam et ce que l'homme aura semé, il le moissonne. Ban m di sa ankò. Le jour de la. Fè w atake konsyans ou. Si w te gon moun ou gen pwoblèm avè l, leve al pran l pote w e n ap priye pou ou. Tande. Pa wont pèsonn. Et ce que l'homme, pa gon moun konsa, aura semé, il est yon moman desizif. La semence, la se, pa gon moun k ap leve pou moun pou l vin devan twòn nan pou n priye pou li. Amen. Alelouya, selon ce que nos travaux, bien ou mal, bien ou mal. Oh, les jours. Amen, amen, amen. Yon moman desizif. Sainte et ta moisson Èske gon moun, pa pawòl li oubyen pa aksyon l, fason l t ap sèvi Bondye nan 2019 la, ki remake Jan lavi l gen fisi, li p ap kapab demare avèk ane 2020 an konsa. Si w bezwen yon bakòp, ou bezwen yon kout priyè, avanse pou nou. Mwen pito gen Jezi. Mwen pito pa li pase m ta rich. Mwen pito pase pi bèl. Pito, pito li gide m. Pase pou m ta wa. Se jèn fi sa sèlman ki te gen pwoblèm ak Bondye. Wi, lè peche m lè. Pito. Se jèn fi sa sèlman. M pral priye pou li. Ke lemond pa ka. Amen. Sonje m te rele w kou w pa t vini. Sonje gen bagay ki t ap di kan ou te di se ou. Senyè Dye Toupwisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non w anfen, nou egzalte non w. Mèsi pou ton amour. Mèsi pou ta bonte. Mèsi anfen pou le salut par la grâce ke w ban nou an Jezikri. E ou pa dakò pou nou pèdi. Ou fè pi gwo envestisman nan lavi nou lòske w te vin mouri pou nou. Nou antanke ouvriye de Dye, minis de levanjil, ou te voye nou isi a maten an. Sa w te di nou di se sa nou di. Men sila yo ki te santi ke lavi yo pa t kòrèk pandan ane 2019 la, men yo vle pran yon nouvo depa. Yo vle pati pou yon nouvèl konkèt. Mwen foure men mwen nan bokit san an ki te vèse a Gòlgota. Pa gen anyen k serye nan men m. Men m pa bon. Men piske m foure men m nan bokit san an e m fè enpozisyon dè men pou chaken de, m touche yo pa lafwa. E nou si e sèten pwoblèm yo rezoud. Jèn fi sa a ki te avanse an tou premye lye avèk dlo nan zye l, Senyè, m ap mande w gras pou li. M ap mande w benediksyon eksepsyonèl pou lavi l. Tout sa moun te gen kòm dout de li, m deklare sou lavi l pou l yon lòt moun kounye a. E l pral yon fa nan fanmi l. Li pral yon nimewo 1 nan fanmi l. Wi, Senyè, m espere ke w ap fè l gras nan amou enfini w. M mande w pou w konble tout vid nan lavi l. O non de Jezikri, pa lafwa, m espere ke w ap aji kanmenm. Jèn gason sa ki avanse devan letwòn, Senyè, m foure men m nan bokit san an. O non de Jezikri, m espere ke li va mennen yon lavi restore, yon lavi sanktifye. Wi, ce que Dieu veut, c'est notre sanctification. À toi seul la gloire. Mèsi, jèn fi sa ki avanse, Senyè Dye. O non de Jezikri, ou di nan pawòl ou, moun nou beni, li beni. Moun nou modi, li modi. Nou elimine pa lafwa tout vye kòd malediksyon ki te pandye sou lavi jèn fi sa a. E nou lye yo o fon de labim. Men sèvant ou, o non de Jezikri, ki te avanse. Petèt li nan levanjil lontan, men maten an li te touche pa yon pawòl. E li vini, Senyè, n ap mande w tanpri, Fè li gras pou l sèvi w dan la sentete. Senyè, men yo wi, men pitit fi w yo wi, men pitit gason w lan, men pitit fi w la devan letwòn, men pitit gason w lan devan twòn nan, men sèvant ou an devan twòn nan, men sèvant ou an devan twòn nan, men pitit gason w lan devan twòn nan. O non de Jezikri, m te apwoche avèk yo devan letwòn de la gras. Pandan ke yo ajenou devan twòn nan, ke san an vide sou yo, O non de Jezikri, e ke pou yo ranpli avèk gras, ranpli ak pwisans, ranpli ak benediksyon. O non de Jezikri, mwen deklare sou lavi w ke w fè siksè. O amèn. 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 O non de Jezikri, nou deklare gras sou benediksyon kapab kouvri chak moun ki la maten an. E se pou nou toujou beni, toujou glorifye o non de Jezikri. Rete ban m leve nou. Ban m leve nou yonn aprè lòt. Atann. Leve. Atann. O non de Jezikri, ke w al fè siksè nan levanjil. Ke w al fè siksè nan levanjil. Ke w al fè.